Envesti nan 4 ETF sa yo pou rès lavi w. Premye a se ETF k ap trake konpayi ki nan endèks S&P 500 la tankou Nvidia, Costco, Walmart ak Microsoft. Egzanp ETF sa yo enkli prensipalman SPY, IVV, VOO ak SPLG. Dezyèm lan se ETF k ap trake stòk teknoloji ak kwasans ki liste nan endèks Nasdaq 100 la. Egzanp ETF nan endèks sa enkli prensipalman QQQ ak QQQM. Twazyèm nan se ETF k ap trake konpayi ki liste nan Dow Jones tankou Home Depot, Coca-Cola ak Visa. Egzanp ETF sa se SCHD. Katriyèm nan pèmèt ou divèsifye pòtfèy ou globalman paske li enkli yon pakèt konpayi entènasyonal. ETF ki pi popilè sou trak sa se VT. Kòmante ETF si w bezwen yon lis detaye de ETF sa yo.